Se vrèman bon pou nou pale ansanm maten an sou tèm sa ki se ann padone ak tout kè nou pou Bondye kapab padone nou tou, ke nou tire nan Matye chapit 6 vèsè 14 e 15. San pli tade, n ap li avèk ou Matye chapit 6 vèsè 14 e 15. Mwen nan gen vèsè, gen vèsyon Darby avèk mwen, ban m li pou nou. Car si vous pardonnez aux hommes leurs fautes, votre Père céleste vous pardonnera aussi à vous. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes leurs fautes, votre Père ne pardonnera pas non plus vos fautes. Maten an, e otou de gran tèm sa, e nou vrèman kontan pou nou di w ke padone, se akòde le pardon de yon fot ke yon moun ki fè w. Padone, se ankò sipòte. Padone, se tolere. Padone, se fè gras. E Matye, ki se redaktè liv sa a ke nou menm nou sot li ladan li, se Matye. Matye, se te youn nan disip ke Jezi Kris te gen. Matye ekri premye evanjil sa a. Nan premye evanjil sa a, Matye li kanpe Jezi kòm etan lewa. Nan diskou sa a, se wa k ap bay prensip sou wayòm ni an. Li ap fè konnen ke yon moun ki vle antre nan wayòm nan, men kòman pou li ye. E nan vèsè 14 nan ke nou sot li, li di si ou vle antre nan wayòm nan, fòk ou dakò pou padone. Sinon, si toutfwa ke ou pa padone, ou p ap jwenn padon tou pou antre nan wayòm nan. E gen youn nan bagay ki vrèman enpòtan mwen ta vle fè ou konnen, frè ak sè mwen, a chak fwa ke w ap li nan Bib lan, gen yon ansanm de mo ki se de konektè lojik, ou dwe mete anpil aksan sou yo. Pa egzanp, nou jwenn si nan vèsè 14 lan, si an ki se yon konjonksyon. Konjonksyon sa li entwodui yon kondisyon, li entwodui yon sipozisyon. Sa vle di, si toutfwa ke ou vle resevwa padon nan men Bondye, obligatwaman fòk ou padone. Men nan vèsè 14 nan, nou jwenn yon lòt mo ki vrèman enpòtan ki se men. Men an, se ankò yon konjonksyon. Konjonksyon sa li entwodui yon rezon, li entwodui yon opozisyon oubyen yon restriksyon. Sa vle di, nan vèsè 14 la, nou te wè si nou padone, n ap jwenn padon nan men Bondye osi. Men e si nou pa padone? Dans le cas contraire, nou p ap resevwa padon nan men Bondye. Sa vle di pa gen asòti de la. Ou menm ki vle resevwa padon nan men Bondye, fòk ou dakò pou padone moun. Mwen ap fè w pa de ilistrasyon sa, mwen fè w pa de parabòl sa ke Kris nan li menm li te itilize. Tout parabòl ke Kris nan itilize se vrè. E kote ke li eksplike ke te gen yon wa, yon wa ki gen anpil kòb, ki gen anpil sèvitè. Yon bon jou li deside pou li vin rele tout sèvitè l yo pou vin bay rapò de lajan ke yo menm yo t ap jere. E sèvitè yo vini, yo prezante li yon zanmi. E zanmi sa a, sèvitè sa a, li te dwe wa a anpil kòb. Li te dwe li anviwon yon 12 milyon dola. En, men sèvitè a pa gen posiblite pou li peye kòb sa a, li pa gen posiblite pou l peye dèt sa a. Wa a oblije mande ke yo vann sèvitè an ansanm ak tout fanmi li, yon fason aske pou dèt sa a kapab akite. Men sèvitè a, li kriye nan pye wa a, li mande wa a padon, li mande wa a sipòte l, e wa a, nan konpasyon, li aksepte, li padone li, li fè l gras, li kite dèt la. Men pandan sèvitè an ap sòti, li kontre avèk yon zanmi. Zanmi an te ka dwe l yon 100 dola konsa. E li mete zanmi an an otaj, li di fòk zanmi an peye l. Malgre zanmi an sipliye l, zanmi an di l, pran ti pasyans, m ap peye w. Li di non, li pa dakò, li pa aksepte pou li padone li. Li pran li, li trennen l lajistis, li fè mete l nan prizon. Malchans pou sèvitè an, te gen yon lòt sèvitè ki wè aksyon an. En, li wè aksyon an, li kouri al rapòte wa a, paske sa fè l mal. E wa a rele sèvitè a ankò, li di sèvitè a, gad kòman w mechan. Gade talè a m fenk sot kite tout dèt sa ba ou paske w te mande m pou m padone w. Men konnya frè w la, ou pa dakò pou padone li. E poutèt sa, wa pran misye, li mete li nan prizon jiskaske li fin peye l. Frè ak sè mwen yo, kout ilistrasyon sa, kout parabòl sa, se jis pou montre w ke fason ke ou menm ou trete moun, se konsa Bondye ap trete w. Fason ke ou menm ou padone moun, se fason sa Bondye ap padone w. Si ou padone moun ak tout kè w, Bondye osi l ap padone w ak tout kè li. E lè ou aksepte pou padone moun, lè sa, non sèlman w ap jwenn padon nan men Bondye, frè ak sè mwen yo, w ap jwenn lapè osi. W ap viv ak kè kontan. W ap aksepte pou fè volonte Bondye. E lè sa, ou prè pou antre nan wayòm Kris la. Se sa Jezi Kris menm li t ap ankouraje nou, sitou nan Mak chapit 15, chapit 11, vèsè 25, li mande nou pou nou padone, e padone ak tout kè nou, paske lè nou resevwa padon, lè nou padone moun, n ap resevwa padon nan men li tou. Zanmi mwen yo, oditè, oditris, entènot Etandi FM, mwen ap ankouraje nou, mwen ap konseye nou. Maten an, ann nou aksepte pou nou padone ak tout kè nou, pou nou kapab resevwa padon osi nan men Bondye. Paske lè nou padone ak tout kè nou, nou lib. Lè nou padone ak tout kè nou, nou prè pou nou antre nan wayòm nan. Lè nou padone ak tout kè nou, n ap mache selon volonte Bondye. Paske Bondye vle padone nou. Bondye vle fè nou gras. Bondye vle pou nou viv byen. Bondye vle pou nou viv byen youn ak lòt. E si nou pa dakò pou nou padone moun, nou p ap ka antre nan wayòm Bondye a. Maten an, m ap te kontan vrèman avèk nou, men jiskavan ke mwen kite nou, m ap kite nou avèk Ebre 12, vèsè 14. Pasaj sa a, ke l pral pèmèt nou pase yon bòn jounen, ke l pral pèmèt nou pase yon bòn semèn. Pasaj sa a mande n pou nou chache lapè ak tout moun e mache nan sanktifikasyon. Sinon, nou p ap ka antre nan wayòm Bondye a. Mwen ankouraje nou, mwen renmen nou anpil, e m ap mande w ke nou kab kontinye rete pou nou rete lakay Senyè a, pou nou padone ak tout kè nou, pou nou kapab resevwa padon nan men Bondye, pou nou viv byen youn ak lòt, pou nou rete, pou nou fè volonte Bondye Papa a. E yon jou tankou jodi a, lè Kris la retounen, l ap di nou, bon e fidèl sèvitè, antre nan mezon Senyè a. E n ap kontinye rete pou nou rete anba je Bondye. Paske lè nou anba je Bondye, nou pwoteje. Lè nou anba je Bondye, n ap jwenn gras. Lè nou anba je Bondye, gen anpil mirak n ap ka fè pou n rete kontinye mache nan wayòm nan, pou n grandi wayòm nan. Se te vrèman enpòtan pou n te avèk ou, oditè, oditris, entènot Etandi FM. Nou espere ke ou kapab pran leson sa yo maten an e viv selon yo. Pran pawòl sa yo, nouri yo chak jou e ke Bondye nan gras li, li kab kontinye beni w.